Bandi bas gran grif yo pou kojwen oken atak nan men fos lodi yo, prensipalman nan baz savye. Ebyen men chèr kompatriot, jounen jèd di 24 oktob la, sitwayo eksplike, page bandi ki mouri nan savye. Page zam ki sezi, jan la polis anonsel sou page ofisyel. Enfomasyon sa, lage gwo konfisyon ak dezolasyon nan mitan populasyon la tibonit. imediat man defin fweye zo nan kalalou, nap gade nou we foto wa, oh oh, len monte sou Google, ebyen nou tab pral kwaze, ansam avek, menm imaj sa. Bon, ok, mm -hmm. imaj la la, e an, an ou mette li, yon fason pou zanmyo kapab bi bien kompran, la, sa se imaj ke la polis poste ya Marcus, men, mm -hmm. piye sandal, sof ke, ou konen pou yon mette frem, yon modifiye li, etsetera. Mais, les webgardes, l'autre photo originale là, en parlant de photo ça, là, ça c'est toute photo net. Mm -hmm. Est-ce qu'on a déposé Ça c'est bon. toute photo net. Mm -hmm. Ça c'est une action qui passait dans le pays des États-Unis, une officiade, ça gagnait plusieurs années. Mm -hmm. Bon. quest y a là Il y a des gens qui font comprendre que... E la polis ka toujou ap bayon informasyon e pi li chèche, yon foto, sa nou kap ap di, yon foto ilistrasyon pou li eksplike, me sa bagay la ye men. Yeah. On le jane. Eksatèman, men. On estitisyon takou la polis, pa kap ka fèm sa. On medya, ok. E d'abitud, si son foto ilistrasyon nan an ba teks la, yo kon toujou make, pase genè moun ki kon pren foto ap ou pou, pou ap. Si, pou eksplike aksyon an ki pase. Ouais. Me imaj kemge, me pov kemge, ke an ba tekst la yo kon tou make sa son foto-illustrasyon. Pe la polis nasyonal baka nan foto-illustrasyon. Bon non, franchman, ma kus, yam sezi moun. Bon, e, bon, komunike de pres la polis a ka permette ke gon foto-illustrasyon, me fò fo identifiye kom foto-illustrasyon. Sik sa ou le lejand lan. E sa se youn, dezyemman tou, e fòk li Mba wè rezon ki fè ke li obije travay fotowa si se pou ilustre on informasyon, si se pou sevi kom lejand. Fotowa bat obije travay. Dok, ou kapre fotowa exaktman jan te iya, ki raple on fèk te rive on kote e wap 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 identifiye l kom tel. Klet. E, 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 kom on lejand, ou di konsake bon tel foto soti tel kote nou utilize l. Sa fèk tout kote, li fèk an kat komunike de pres, li fèk nan atik de pres kap ekri. Donc là, jusqu'à présent, ce n'est pas empêché, Mais quand on a utilisé sans aucune e illustration, sans aucune notification pour dire que ah ça sont photos que m'a Alors que moi je prends, là il y a un problème. C'est là qu'il y a un problème. Ça te toujours arrivé que c'est pas dans la base, ça vient. Et que ça arrive, mais au moins la police a gagné et, et, et a le probité pour le dire nous ça Il faut la police claire avec nous, pour le dire comme ça que ça. Mais qui côté le sorti, aussi simple que ça. men ki kote l soti, poske sa ka rive ke la polis, non sol mwen pat men nan operasyon gwo pou et, men li rive kan men, e progresye, poske sa gen l ton nan faz operasyon, ou ka progresye, ou ka pat gen, pat nan affontman avèk gen, men ou progresye, men ke la polis ba nou verite ya, ke la polis ba nou verite ya, mba ko la polis ka rentre nan logik de, ba an seri de informasyon flou, pou fè moun interpreti, fò la polis kler, informasyon fò l kler, Faut la police dit, est-ce que le fait opération. Mais qui n'a tu opération? Mais qui ça te fait en réalité? Est-ce que te un affrontement? Combien ben de bandits tombent? Combien de bandits ont arrêté? Avant, il Mais bref, je pense que vous comprenez, vous avez eu un départ. Yo, mais il y a une chose eh, que je peux rappeler à chaque fois, Foucault. C'est la conviction. Mm -hmm. Montrez sans vieux sandales. montrer beau. Yo, <laughs> montrer AR-15 M4 montrer mm -hmm. Negev pas utilisé dans quatre batailles contre la police donc maxam, calibsam mm pas -hmm. important d'accord ça qui est vraiment important moi je m'appelle toujours appelé la police ça c'est l'homme où la police récupérer territoire. le territoire c'est l'homme où la police déguerpit, groupe gang il sur territoire et puis il saisit de matériel qui est extrêmement important que les bandits utilisait pour soit contrôler les populations, soit faire des exactions sur les population. Aussi simple que ça. Parce que ça arrive que ou pas arriver dans l'affrontement avec gang yo, ou pousser yon, Par contre, ou pousser yon. Donc poussez-vous déjà. Mettez-vous hors de base, yon. Son pogre ke liye. Ou e son pa an avan. Son pa. Fwa la polis d'akon ke e defwa se pogre a ou ka kontantou de li. Me se paranik paret ge ta kouri al vulgarize montre ki ou ge ta kapab. Tout moun kon posisyon pa rapor a la polis la. E tout moun kone e posisyon mto ak la polis la pa rapor avek operasyon eske li gen kapasite eske li pa gen kapasite pou le mene ou. Menm pa se ke la polis la ka fe de ti kou E takou son prosesus, ou li fon ti kou, la progresse, la pe evolue, la pe evolue, e pi, petet la me a kapap fe plus. Bon, la polis di ke li rive nan, chef, nan base gang sa vyen. Kouni an la ki, eske gen uniti ka prete la pou konsolide base la? Ken, sa la polis di, se, se ta le an sotan de vene, si pa gok ken operasyon k fet, e w kon sakbella, le wakala anva yu e zo sosyal yu, pabliye, screenshot ap fet. at si ki sa New York Times te mette deyo, screenshot ap fet, pase sou aksyon ki te pase yo Zeta Zuni. Mwen mm -hmm. kopren? Ebyen, eh Marcus remonte sou page la polis la, depi yon sou, mm -hmm. yo getan suprime bari konsan. Yo e fase pos la. Bon, wey, ouais. sa, sa bay rezon pou moun kwe ki la polis lan te nan fe fake news. Bon, e eh, re, len nou wey, mwen men, map kli ansan ma vo, len ke mwen informasyon, ki sa mwen fe Marcus. Ga e mwen montè sou page la polis la, epi gar son mwen, premye bagay mwen fè, mwen rekod li. Ok? Mm -hmm. Mwen rekod li, parce sa ka pa brive yo fin defase, la bre sa yo do yo pa jom poste bagay kon sa. Mm -hmm. Ay, sa yi se nou ye gar son mwen. Nan pe yi da iti, si ma küs mwen toujou dil. De fwa gede bagay yo panse, ki pata ka chan mwen rive, men toujou panse le chef ton yo ka fel. Wala m mm -hmm. pap doutè mèm pou 3 sekond sou yo. Wè m konè yo m lev avè, wè pa moun kap eksplikèm ki moun yoy. Ebyè Markus, m rekod videyo. Wala m rekod, e, e informasyon, paj la polis, etc. Lè m fin rekod li, eby m al chèche informasyon sou kèsyon atik ki te soti par rapport sa m avèk foto wè. Lè m fin rekod, eby konè ala m alèm refrech. Ou fèche page la polis la, mm -hmm. pou la <laughs> <laughs> bon, se la disparete. Bon, ki te mwotre zanm yo, fide wala ou ma küs. Fòm fòm mwotre zanm yo, se ekstremement important. Eske la polis la gen a foulay? Eske la polis la gen a fè fèk nous? Jean-Claude sa te eksplike wala. E... Makis Gasson, mm -hmm. sa se page la polis nasyonal da Haiti. Ok? Mm -hmm. sa se informasyon an, okay, yo ke yo te bay, sa se foto an, piye sandal et setera. E pi la, sa se toujou page la polis nasyonal toujou. Mm -hmm. Ok? La, le wabri kond, la wap akad jous pran, me zeti bout informasyon, fò defile pou montre ke, sa se ansan bopirasyon, la polis te fe deja, nou ta mm -hmm. montre ye, la polis pran bobon gaz, se mwen map madè aske la polis gen resiklajj. Mwa konen, mwa konen, kesyon mwa pose mwen men. Mwa yon seri de bagay woy a prezante devon, mwa pose net mwen kesyon, men pou ki sa. Okay. La, yo tap fè ti popte, se tre bie, pasè le peyi sa. Donk sa ou se, lot informasyon, la polis ki tap antrene, et setera, pou, pou mene operasyon, pa gen problem. Dabre toune an lè ankon, kote yo te bay, informasyon. Sa se operasyon yo te mene, denye man, yo te fè video, nan sen mak, Ok, mm -hmm. sa se zam yo sezi, sa se informasyon la polis patajye. Mem zam, men yon yo te ka vire, yon te ka vire foto a balon lot. <laughs> yon te, yo te ka, yo ka vire foto a, woui ma akuse, se pi fon jan, rentre nan photoshop, retire pie sandal la. Popren? Men se pa ki sandal la, pa gen bodi? Non mon chè, yon te ka just montre zam nan selman, ou bien yon met ton lot pie sandal. Ou la? Se pe san dalak fe mounou, kwe kug. Se madan bandik ton be. C est, c est la, makus, m'oblije fon on screen. Fon screen chat, fon kreme foto avèk tout informasyon, page, etc. La polis, ta lev yo padou, se ou menm ki kou la fo. Bas se denye tan yo la, ba, si yo kabanoun kon sa, mbak, mbakoun souwe sa. Chef polis la li menm. Bon jom mwen kou le liye pandan denye tan yo la. Bayan pou <laughs> nou? Kite neg la fuko, ba, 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 ba misyon brek sou sa. Non, mba bali brek. <laughs> la misyon brek sou sa. Mwa misyon, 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 misyon se, misyon a bleach, men nap ba misyon brek sou sa. Kite M li. Ou ite met bleach, oui, men foy bay sekiriti ya. Koun ya sil, ret el disparet nan men nou nan insekiriti ya. Ou, ou ka komren? Mm -hmm. Nou ka mseche la polis la e putan. San al tobe sou li a e pali. Wase san te rekonet la lget a fin blan nan men nou. Mwa kriz. E... Eh, eh, Mwen konen ke, wèpon wèm ti sa, yè, mwen te prantan sou rezoa, mwen da pala mwen zan mi avan, e pi mwen da ve se e gade, eske se oh, la polis ki problem nan, ou bien se leadership nan la polis sa ki problem nan? Voilà. E mwen, mwen, automat, suite a sa, mwen gade sou rezoa, mwen tombe sou video ki di mwen pil bagay. Mwen jonge sou LB, ke mwen te kritik an pil, menm pou la LB ale, nou vat katan pou mwen te pousse doul.

Talman negote pogrese et talman negote rive louen uh -huh. pa jam kont sakte pasek feke operasyon sa li men li patra posib. Talen makus. Bon mfon pose sa. Ouela, mm. talen. Oui. Souje mm. sotap diwi. Oui? oui, oui. La se, la se refresh. Mwen al refresh page la polis la kounya. Ouela mm. al refresh. Ebyen men kounya men informasyon kwen te premia ge ta dile. Informasyon mm. la polis te bay. Sou operasyon le fè nan sa vyen pa la ankon. Iba non, la ankon. Mais... la police comprend qu'automatiquement que l'action s'est posée c'est que l'idée d'accord pas de opération non d'accord parce que il y a des possibilités pour que vous te modifiez le texte là. exactement donc avec action, sous supprimer le texte là ou donc supprimer l'information et de pour supprimer l'information ou d'accord comme qui l'information que l'information n'a jamais existé claire pas de gueu comme ça ça veut dire opération, pas de jambe fait vrai. Et ça a eu la police, d'accord. Donc, si la police comprend la communication, ou bien le monde qui est responsable communication de la communication, la police, là, s'il comprend la communication bien, la connaît, ça veut le le dit que pas de bien, opération vraie, la police s'est trompée. Donc, ça veut dire la police dans pas Et bien, moi, non, c'est à partir de de posées. Clair. Donc, si je fais une bah, information, je qu'elle Information officielle. Oui, que nan de la part de servis De komunikasyon la polis la, si si la, la Donc li aji, li pale nan vo la polis la Si mwen fil mbay sa kon konsek... mwen formasyon Sa fe di mwen foun tretman mwen formasyon avan E bi mpubli il Si mkal deja rive nan tretman mwen formasyon Sa fe di gen formasyon mkwen la don E mbay sa pou mbay la Kon koun yan la Lè mwen rive kon yan mpey fase Sa vle di ke inf... Mwen te trompem E debi gen mwen te trompem Sa mm -hmm. vle di ke ça me dit que existé. Mm -hmm. Ou bien il pas existé. Ou bien s'il existait, et peut-être si l'autre l'a gens c'est ce pas comme ça, je me bah, Et c'est une grosse faute pour la police là. Et c'est bah, ça on a affaibli la police là de plus en plus. Et pendant que la police a fait, tout jimaïsayo, gangna a pris, l'a force tête là. Clair. Parce que le, la police n'a pas campé sous un lien. Même on communique la police là fait, l'a trompé donne. Et une des pas que la police doit comprendre, c'est que la guerre, que la mène est contre la Guerre-là, li on guerre de communication. Donc, des vous tomber dans la communication, vous tombé. Deuxièmement, li on une guerre psychologique. Comme on a pour communication, psychologiquement, tout va tomber face à Gangnyo. Donc, c'est ça pour la police comprendre. Parce que pas de monde qui ne pas. Moi, je ne comprends pas. La police n'est pas qu'à faire ça. La police connaît très bien que depuis l'échec dans la communication, c'est un gros pilier tombé. Claire. Que, eu, je la, social, qui est tombé. – Claire. – Parce que les gens qui ont aujourd'hui sur les réseaux sociaux, ils comprennent ce qu'est la communication. Et il y a employé des gens, il y a pré Et quand le travail que les gens ont fait sur la population, ils ont à 80% existé beaucoup plus dans la communication que y à la Théâtre. – Claire, parce que et fan pas oublier tout avec les accuses. prison un mm -hmm. de policiers qui prend gros, gros formations, Panama, mm -hmm. d'Haïti, Équateur, États-Unis, oui. Colombie, etc. Si tout ça qui était participé dans question, tout y président Jovenel Moïse, contre mm -hmm. gang policiers, ça policiers, policier Policiers, ça Policier est dans gang. Mm -hmm. Parce que pénitentiaire national, et non seulement ça, tout, gagne prison civile quoi des bouquets, te écrasé. Tout le monde, ça y est. Parce se que série de criminels notoires. Une série de gros têtes. Tout, tout, dans on a basse gagnon Vous voyez ce que Policier, ça, yo qui t'a sécurisé, président, ce n'est pas n'importe quel policier, ce n'est pas un policiers policier administratif, c'est un policier qui mm -hmm. fait partie de diverses unités d'élite dans le pays. Là, la bataille qu'on a là, c'est pour une petite si bataille qui bite, non? On ne peut pas dire c'est chef à chef, vous, Marcus. Yeah. <coughs> Donc, je me dis, à l'heure. Moi, je finis par croire que tout ça va privé la police là. C'est une institution malade. Claire. Avec que, quel que soit chef et, et police, vous mettez là, déjà, vous mettez là, ça me laisse même bagarre à la cabine. Parce que moi, je me suis sur LB hier, je regardé la vidéo. Et moi, je suis parce que c'est un homme qui était très critique envers LB. Uh -huh. Donc, moi, je suis parce que moi, nous sortons si, nous nous posons sur le côté, nous faisons éviter l'homme pour un bois pour lui. Claire. Jusqu'à que la brille, la brille, elle a tout fait. Jiska aske se mena sa fe chak jou, poske nan situasyon kote lte yia, lte vreman, e, yo te vreman pa kule, monsye. Sa vezi ke, mwen mab gade operasyon film, mwen mab gade sou at, ki venon se yi de zon, kote mwen mte kapans, mwen mte kapase nou. Yo te tap evite lò, mwen kon sa ki ta vral fe operasyon, kape ma kis. Mba kon sou at lò ou. Ou rap lò sak te fè operasyon. Yo rentre nan bas vite lòm. Yo krasè kaj. Yo pren mot. Yo fè vite lòm kouri pren raje net. Raje net. Raje net. Mab gade liye kote la polisye. Yo travesse rivye. Mm -hmm. La polis te bie lòm. Sa vite lòm ki te met ton voice de yon. Di elbe sou pa krapè operasyon. Ou konversasyon te kon gen map met voice yo de yon. E depi le sa bagè la krasè plat. Rap lò. Pase ke depi. Depuis le commencement, alors pour me dire, depuis le LB prend la tête police la remplace et remplace Léon Charles, il l'homme dans diverses conférences de presse expliqué que monsieur était dans Phantom 609 ensemble avec Oui, mais. Donc, vidéo, ça Je comprends tout. Mm -hmm. Mais même Léon Charles, que je pense, que je toujours pensé, oui. c'est pire chef de la police qui passe dans cette institution. Hein? Mm -hmm. Mèm li mèm li te fon, li te fè dè vye ou dè twa vye operasyon nan baz kat sa ma ouzon. So non, non, efektivman, li te rentre an, do baz kat sa ma ouzon. Tiye krasè peristil nan monsanjou. Krasè tout jou? bagay. Gang nan kouri, wi. oui? Oui. Gang, mèm pa mèm yek terete ki fè ke le non, ocean... Non, mèm negyo patrete nan espase la, e sak te problem nan. Efektivman, se sak problem nan. Mèm gade vide, ou wè, ou wè la poliste kris ou simitie nan baz nan monsanjou. Napkito san souf Jiska brez amge videyo sa lawi Napkito mm -hmm. san souf Souat Divers lot inite spesyalize An danbaz kat sama ose Yo kraze ka evite lom ap, Mem di evite lom E, e lom ansanjwa plen yen wi. Yo vole l ajan La polis se vole La polis se se si Yo kraze afel et setera Vide tout mi atende Depi kou ya gade koma genk nan remont mm -hmm. Chamele di ke e, Jodi ya nou plus kampe sou fake news Nous pouvons eh ouais, capter sur la communication et eh, c'est un moment eh où nous ne faire Même si la police là ça, je dis là ce n'est pas une un bilan de quantité d'âmes qu'on a saisi de quantité de matériel qu'on sa avez saisi, Ça, ne a pas représenté un bien, il a pas de communication que vous faites sur la population. Mm -hmm. Ni sur la non Parce que vous gang n'a pas eu le acheter des balles. gang n'a pas eu problème acheter des que... âmes. Vous gang n'a pas eu le acheter des matériels. E toujou kontrol e wout li. Gen problem, lor wetirel nan espas kote l ka prepare operasyon kote la lez la. Ouè, chak bet gon milye naturel ke l ka vive. Klen. E de bet la inan dlo l ka vive. Jean Kemaki Stabdil, la polis apene operasyon, imediatman ou retire mandia nan espas kote l ta lez la. Mandia gen tan vilnerab. Se sak fo wè, la mè toujou fè bazyon nan espas kote yo metè gang nan de yo wè. Li rete la, li kampe nan espas la pandan l kontinye, frape, la mene operasyon. Li pa jan sfin tire dekout balmante apre sa l retire kol. Li ret kampè nan espas la, el asur el ke li pousuiv mandi sa jisk aske el riven nan pret lanme an san mavel. Fol fe fè fel, fol met el an kote, si sa arre tel apare tel. Men si mandi sa pa deside depose zam, e kontinye ap tire, ebyen eh pagel le chwa, yon kontinye kase met nan bol, e, e, kase met nan bol mandi sa, jisk aske ou vide la te, klen. Men an peyi da iti, Mate, la polis tou, li pren kontrol espasa. Apre midi, freze se, gang nan retoun ankon. Men se kwa l'histoire? Sa pa fe sens? Ou pren kontrol mate, pi apre midi gang dounen? Ou di ou mene operasyon wakipen espasa la? E pou paret kampe la? Pase, pren ke, pren, pren divers gren katouche, pren ke exam vin prezante devan la pres, di ou mene operasyon. Et puis, route nationale, est toujours contrôlée par des gangs. Les gangs n'auront pas l'argent encore pour acheter des âmes. Les gangs n'auront pas l'argent pour acheter des âmes parce que les styles continuent occuper route nationale. Les gens qui passent, ils raisonnent les gens. Ils ramassent l'argent. Ils continuent faire des malhonnêtes sous population pour jouer un cop pour acheter des âmes. C'est la façon de aksepte la polis kontine ap vin prezante ti bilan tete chat, memre le yo bilan tete chat, pa don la polis som oblije djou verite ya. Sel fason m dek aksepte la polis vinil prezante, divez zanm devan la pres, bay populasyon, an, di men operasyon, men e patati patata, et cetera, men kanti te katouche m bran, m dek ap ap aksepte, m dek ap ap beze keman san lavel, se sim dewen la polis gen tan arete, divez moun ki nan kesyon, E trafik zam ak bal nan peyi da iti. Politisyen yo sanksyone. Omda fe kap rentre zam. Genye, jen rebel do sena ki te dougen 11 fan mi. Kap importe zam ak bal nan peyi da iti. Nou getan ma replizye meton kote. Parce la, le nou pren yon zam nan me la polis. Pardon, le nou pren yon zam nan me badiya. Soa, yon M14, yon AR15, yon T65, etc. Lo pren zam sa. Ou kone, ou de zame ba di sal papre alwe rejouen la jen pou ke li achton lot, moun kap bali zam nan ou getan mette lon kote. E wout, li kon kanpe sou li pou la ronsone kretien vivan mette pospeyaj l. la ou getan kontrolel, la lopon zam, sa vle di, gwo bagay pe pa isye. Men la polis, ni la jistis nan pe ya pou kobare oken moun kap impote zamak bal la. San se un. E dezyanman tou, freze, sebyen eme, wout yo stil toujou kontrole par de gang. Se wout yo toujou kontrole par gang yo, yo mette pospe ajo apre, ramase la ajan 24 sou 24, la polis mette dil sezi 300 amjou diya, deme maten wap achete 500 anko. E pa bliye, kesyon foun tsyer a tou, fwa ge tan kontrole lpase. La ou di wap de zame gang nan, la ou di gang nan depose le zame, fwa ba... Fò kreye mwaye depi se kote ou panse ki kapab pemet li jwen zam nan. Ou gen ta bloke ou gen ta met kontrol sou yo. Di gang nan depose zam epi l paret devon li longe 5 zam. Epi l griye dansou paske fond si ya stil toujou gran ouve, pa gen oken kontrol nan espasa, la bi jwen zam. Wout li toujou nan men li kontrole, pa vre? Neg nan sekte brive politisyen. Qui utilisait gang pour régler affaire, yo, ils still toujours été là dans la ria. Quand elle va passer pour, passe pour déposer comme ça, ça c'est menti ou tout. Et depuis semaine passée, la police conservé des modèles bilan ou ne nous même pas comprendre bilan ça yo. Bilan zem, kan, ni, zem, de l'indépendance dépendant, yo bataille. Hein? Dernière opération faite encore non, c'est quoi Garder si métal et bonbon gaz qui percé. A repren, ti bwat makiyaj, e yote e, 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 si di nou sekande CD, yo pran, bakon se mouvi la polis pral gade, ti televizyon, ti ekran, makman de, pe se kwa l'istwa? E me kounya la, denye kouk koutouye koukouwa, la polis al daoun, lodo imaj, epil, boum li la gen afi ginoul, din mene operasyon brezam, epi apre sa, Là ou la population comprend comprendre quoi? Yo retiré information, avait dit la police n'a gain fake news. Bo. Ouais pendant dernier temps yo la fon alvé. Marcus fon bridant. Fon bridant la police pendant dernier temps yo là parce que m'a caché dou. Négion cal al, al download photo parce pas oublier nous semble avec africain rabil. Yo ka lou africain ba nou et Non mais et, la police doit comprendre que des bon en fait erreur communication perd du bataille. Je dis à la ou non, guerre contre gang. Yo. Et, et, et nan, Donc, dans gang ouais, que la guerre, d'abord, c'est communication, c'est psychologie. Donc, c'est jouer dans ma gang. Ou est que soit guerre qui a fait, c'est guerre entre deux pays. Ils ont sais conventionnel, par exemple, la Russie face à l'Ukraine. Gan Pilbaï qui dit, c'est communication. La Russie a fait l'Ukraine sentir que, ah, il met les pieds sous coule, L'Ukraine a fait la Russie sentir que, ah, il fait bot et, pa, et chaque côté ça yo, apese yo, pay, yo Kler, donc, a si, essayé influencer l'opinion soit pour yo jeunes de l'autre pays soit pour yo l'approbation approbation l'autre pays Clé. et comme ça même besoin montrer que guerre là qu'a peut-être pour la Chine qu'a ballon bourade ou bien Corée du Nord côté Ukraine a montré que le bataille pour États-Unis qu'a à de Le pour Donc ça veut dire guerre c'est communication liée donc des bonn bay ou sous bluff ou n'a dit ou te trompe ou envie vienne décrédibiliser tout E nan nivou ke la polis nan manke kredi la, mba kwe ke la politik e plus kredi, e, e toujou, la politik e plus, oh! e plim sou li toujou, li pa, li pa normal. Son gesou do la polis sa. Toujou, donk la polis pa ka nan kesyon li te trompel, se chante menen operasyon, reyelman, ou bi ou bat menen operasyon, ou jaz di ke ou tap wap progresi. Pon se gen progresi nan baye la, son enon, enon ger koui, nan ger gen plus yo batayi. Gon kote fò mè nè batay komunikasyon, fò gen, fò mè nè batay psikolojik la pou jwè nan may gang nan, gon kote tout fò mè nè batay teren, e se progresyon, progresyon, pa bezè nan kouri, gè tan kouri al fè publikasyon, gè tan kouri al baymanti, gè tan kouri al fè fake news, li pap aranje la polis nan, li pap edè institisyon kyorile la polis nan. E moun mèm personelman, e lap toujou metèm nan posisyon kote mam di, c'est si a qui prépare pour faire le travail à la fêle qui c'est l'armée parce que l'armée n'a pas besoin de faire communication pas besoin parce, e parce que vous avez pour elle dans l'espace là tout le monde a pour que militaire dans l'espace là et même bandit yotte kaffène des militaire dans l'espace parce que faut faire live pour dire dit si l'armée n'a pas retiré col tel côté m'a fait représailles m'a tout y'a monde qui n'a pas ça m ap kaze anten, m ap fe swesi. Sa se le bon, di la senti ke la poli, e la mi agen pe soukoul, ou mm. bien la pe du batay la. E man kle anseman vantou, man kus, e la ke go operasyon kap mene nou espas, premye moun kap di ou ke bagayou ap binye pase, se populasyon an, oui. E sou wa samdou la, se populasyon an. Pase, de fwa, la polis dil mene operasyon, Men mm. moun ki pral ba ou bilan, se Welle. populasyon ak ap getan bon vaib la, y ap djou mè sak fèt. Populasyon ap getan djou, a, ah, goun kouk fèt la ki pa piti. An pa denye man, yo ekspliko ke, sa la polis ansama vek, selil e, rezistans nan departement, alo, nan aondisman, akay e mm. fèt. Populasyon ak ap bon vaib la, ou pa oui. mèm mèzoun postè mèm, e, lor la polis ap vin prezante bilan, Wap wè yo gon konfios, Marcus. Waw, sou maga ekstraordinèr. Ankor yon fwa fukou, sou permèt mwen. Se la ankor wap bom rezon. Depi se teritro a rekuperi, ou bien ou prezervi. Se li k vle di bilan yi pou popilasyon. Kler, eksatman. Akaye pa mèm ge bilan zam ki prezante, bo yo prezante, non? <laughs> sa vle di, popilasyon santi ke gon yo libere wout la. Senti ke yo ekate menas la, epi li men mwen kwa pren la ou. La polis pat menm gen tan l prezante bi la. Populasyon pren la ou, l fe fet. M ap su moun video, m ten dey mounseye de moun kap di, fok ban ta sorti, fok ta gen a rak sorti. Telman moun yo kontan, ke la polis vini nan bon mouman, li mette avèk dey goup d'autodefense, sanre le brigadyo, epi efektivman li repouse menas la. That's it. Tese a liye. Kwa la alcheche bo, yo sou ente net prezante, mi vie zam sou ente net prezante, se jist rekupere teritwa. Jodi ala, se la polisi vle ke moun mantisan, kwenan li? Se pou la polisi al fe foto nou mantisan? Kler, an te basi yo. E se pa salman fe foto a epi ale, pase moun kone yo ka di, fon pti de blase pou mfon ti foto apre sa, kwen yo vin fe foto a gang natounen. C'est pour faire photo, pour être là, pour nous enlever, dormir là. Et puis, opération continue côté bandit, à le cacher. Jusqu'à ce qu'elle revienne, pour être là, mais ensemble avec elle, pour nous prendre. Et puis, si je peux mettre moi dans la même zone, ça, si est sur fait une zone, Carrefour. une zone, Carrefour. Et oue, après, local, qui était grand, c'est frontière saint là. Il yeah. y a un côté, tu de l'hôpital, qui est le Simbi continental, où c'est Madame Atelik, tu parles de fond là. Ouè, ouais, se la polis ap fomba e seryè, se non solman pren zon sa, epi meton, go komisar ya la menm. Klee. Mwen, mwen, ouè, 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 kwa yon kote. Go komisar ya la menm. Bon mzou. Mwen, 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 mwen. Bon mzou, nou deja gen Yannick Claude Souling nan, men, an va fom mzou sa. Ouè nan espas kote gang yo, ge pisine, ge, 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 ge kayo, et cetera. Espas sa menm ou kite la, kwa mwen souveni. Mm -hmm. Lò fin mwen espas, ou akazel, ou kite la kwa mwen souveni. Tout jen Ebi, eh mè sa la polis ap fò. Mwen fa mwen la polis ap bèyen ap isin nan. Wa samdou la, ap tè anpe koyo lè wiken.